Bonjou ou bonswa, depan de lè n ap gade videyo sa. Jodi a m pote yon bèl ti videyo pou nou, se kòman ou kapab fè telefòn ou vin pi rapid e netwaye telefòn ou. Deja nou konnen gen moun ki gen telefòn yo, yo klike sou WhatsApp, li pran yon pakèt tan pou l afiche. Yo klike sou Facebook, e kèlkeswa aplikasyon ki sou telefòn nan, yo klike sou li a, li pran yon pakèt tan pou l ouvri. Ebyen jodi a, pou nou jere afè pwoblèm telefòn lan sa, mwen vin avèk solisyon an pou nou. Deja, si nou renmen ide a, m ap mande nou pou nou abòne ak chanèl mwen, like videyo m, e pa bliye aktive ti klòch notifikasyon an pou pa rate okenn videyo ke nou pral lage. N ap tann ou, n ap ba w 5 segond. Ok, nou di mèsi a tout moun ki te like, abòne ak chanèl nou. E moun ki pral pataje videyo sa pou nou, nou di w anpil, anpil, anpil mèsi. Ebyen, jan m te di nou an, pou netwaye telefòn ou avèk pou fè telefòn ou rapid, w ap jis bezwen klike nan bouton kote w konn ale konpoze yon nimewo pou fè apèl la. M pa konn ki mak telefòn ki nan men w, men w ap just bezwen klike ladan l. Lè w rive la, metòd pou fè telefòn ou rapid la trè trè senp. Ebyen, se jis yon ti kòd w ap fè ki se etwal, dyèz, 9, 9, 0, 0, dyèz. Otomatikman ou fin fè l, l ap jis afiche yon paj konsa ba ou. Ebyen, lè w rive la, pou netwaye telefòn ou, ou pa bezwen pè ke sa m pral montre w la, l ap fè w pèdi done ki enpòtan sou telefòn ou. Se jis done ki initil yo, done ou p ap fè anyen avè yo, kòmsi ki anbarase telefòn ou pou granmèsi a, l ap efase. W ap jis bezwen klike nan dezyèm opsyon an ki se delete. Kòm mwen pa tèlman li anglè, w ap klike nan dezyèm opsyon an. Otomatikman ou klike sou li, w ap fè ok. La a telefòn ou gentan byen e bèl netwaye. Tout fichye ki pa itil anyen yo, li netwaye. Ebyen pou fè telefòn ou rapid tankou yon fizi, jan m di nou an, rapid, rapid tankou yon fizi. W ap jis klike kote nan opsyon wè li di w debug level. A vle di, kòm gen moun ki di level, gen moun ki di level, mwen m pa li anglè jan m di nou an. W ap bezwen klike ladan l. Pou fè telefòn ou rapid, w ap klike ladan l. La wè l ba w 3 bagay la ou ka klike sou yo. Li ba w mid, li ba w high, li ba w low. Ebyen, pou w fè telefòn ou rapid la, w ap bezwen klike nan dezyèm opsyon an. W ap klike ladan l, telefòn nan ap tou redemare. Mwen sa k fè m pa klike, kòmsi m pa peze sou li, se paske sa m ap montre nou an videyo a, li ka vin twò long ou dimwens videyo a ka gate. Men otomatikman ou fin klike sou li, telefòn nan ap tou redemare menm jan w te restart li. L ap redemare, men otomatikman l fin redemare, w ap wè telefòn nan rapid. Chak sa w klike sou li, telefòn nan ap kòmsi yon telefòn ou te achte tou nèf. Si w remake lè w fèk achte yon telefòn, ou wè kòman l rapid, ou konn kontan pase dwèt ou sou li. Chak sa w klike, li gentan al sou li. Men lè telefòn nan kòmanse fè anpil tan avè w, se vye done ki ladan l yo ki initil yo, ki mare telefòn nan, li vin fè telefòn nan lan, e kòmsi tòch la ki rèd. Poutan e pa janm vre, se telefòn nan gen anpil manyè ou ka fè telefòn ou rapid. E si nou sipòte m, nou like videyo m, m ap vin avèk pi bèl bagay pou nou toujou. Se tout sa m te gen pou m montre nou jodi a. Mèsi, orevwa.